Jodi a se mèkredi 15 mas 2023 e tit leson nou pou jodi a se Les priorités. Kisa ki priyorite pou ou? Yo rele m frè Jorab Etienne, fèmen zye w, bese tèt ou, an nou priye ansanm Papa Bondye. Senyè, Papa nou ki anwo nan syèl yo, zanmi nou, pwofesè nou, frè nou, nan moman sa nou nan pye w yon lòt fwa ankò pou nou kapab resevwa ansènyeman ou gen pou nou. Papa, se ou ki di chèche na va twouve, nan moman sa n ap chèche w, nou ta renmen fè, nou ta renmen kwaze ansanm avèk ou. Papa, ou di poko janm gen moun ki chèche ki pa twouve. Mentnan n ap chèche, nou si maten an ou gon pawòl de rekonfò pou nou. Ou gon pawòl ou santi nou bezwen pou nou. Pale ak kè nou souple. Nou priye o non de Jezi. Amèn. Bonjou, bonswa zanmi m, se yon plezi pou nou ansanm avèk ou yon lòt fwa ankò pou nou kontinye etidye ansanm pawòl Bondye a. Alò pa bliye semèn sa nou nan onzyèm leson nou nan kesyonè sa, leson 11 ki gen pou tit Jere les moments difficiles, quand les temps sont durs. Vèsè n ap medite sou li pandan tout semèn sa, nou twouve l nan Sòm 50, vèsè 14, 15 ki di, Offre pour sacrifice à Dieu des actions de grâce et accomplis tes vœux envers le Très-Haut et invoque-moi au jour de la détresse, je te délivrerai et tu me glorifieras. Sòm 50, vèsè 14, 15. Sè Wideline, ann al fè vijil matinal la. Ils amèneront tous vos frères. Ils amèneront tous vos frères du milieu de toutes les nations en offrande à l'Éternel. Ezayi 66, vèsè 20. Nou ka swiv nan Bib la, Satan toujou detèmine pou l brize relasyon frè. Pa egzanp, Kayen tiye Abèl, Jenèz 4. Ezayi te gen plan tiye Jakòb, Jenèz 27, vèsè 41. Rachèl ki te steril te jalou de Leya, Jenèz 30, vèsè premye. Frè Jozèf yo pa t janm zanmi l, Jenèz 37, vèsè 4. E lis la long anpil. The Atlantic pibliye yon revi pou l ede nou konprann poukisa Satan ap chèche detwi relasyon frè yo. Relasyon frè ak sè kapab vini pi fò ke relasyon paran. 82 pousan timoun viv ak frè yo oubyen sè yo pi lontan ke ak paran yo, yon pousantaj ki wo anpil. 75 pousan rive nan laj 70 zan yo deja òfelen, yo men yo toujou gen frè yo ak sè yo avèk yo. Frè ak sè ki gen bon relasyon yo pi sosyal e yo reyisi pi byen lekòl. Yon lòt kote, frè ak sè ki pa gen bon relasyon konn soufri depresyon, konn fimen e konn bwè tou. Moun ki fè psikoloji ap konprann ke dyab la atake yonn nan pilye fanmi yo. M panse li enpòtan pou nou konsakre plis tan pou nou ranfòse relasyon timoun nou yo avèk frè yo avèk sè yo. Pandan n ap ede yo pou yo kapab yon bon frè ou yon bon sè, sa ap gen yon efè pozitif sou avni yo. Zakari 7 vèsè 10 di, Lakay nou, pèsonn pa dwe ap kalkile kijan pou l fè frè li mal. Nou rive nan yon moman pou pwomès sa a akonpli. Ezayi 66 vèsè 20, Y a pran tout frè parèy nou yo, y a mennen yo tounen soti nan peyi sa yo tankou yon ofrann pou mwen. Si nou pral viv nan syèl la ak frè nou, annou kòmanse viv ak yo sou tè a. Sa ap yonn nan pi bèl ofrann nou ka bay Bondye e nou ka bay tèt nou tou. Mèsi anpil, anpil, anpil sè Wid. Mèsi, ke Bondye kontinye beniw, ke Bondye kontinye kouvriw. Zanmim se toujou avèk kè nou ranpli ak jwa, nou kwaze ansanm avèk ou chak jou pou nou etidye ansanm pawòl Bondye a. Nou kontan konnen, gade, ou pa moun sèlman kap etidye, ou pataje leson sa yo. Gade, gen zanmi mwen annik pwograme leson an poul monte a 5 è di maten, yo gentan met yon like, yo gentan fè kòmantè, sa fèm anpil plezi, mèsi anpil, mwen li tout kòmantè yo, kòmantè w yo, yo vrèman rekonfòte m, fò ta nan kè m pou wè kòman mwen santi m byen lòske m ap li kòmantè yo, pou m wè kòman travay sa, w ap eksplike m kòman travay sa itil ou, sa fè m anpil anpil plezi. Poukisa sa fè m anpil plezi? Paske anpil fwa m jwenn kòmantè ki dekouraje m, ou wè, m jwenn kòmantè ki ta dekouraje nou, men chak fwa nou jwenn yon grenn moun ki ankouraje nou, nou santi nesesite pou nou kontinye nan travay sa. Mèsi, kontinye sipòte nou pandan w ap priye pou nou, pandan w ap mete like yo. Like la vle di mèsi frè Joab. Lòske w met like la, w di m mèsi. Sa fè m anpil plezi. Epi gade, pataje leson sa a avèk le plis de moun posib. Semèn sa a, kesyonè la ap fini nan, kesyonè a ap avanse nan fen li, semèn pwochèn l ap fini. Se semèn kote tout moun sou kanal la konvèti tèt yo an anj pou y al chèche moun pou vin etidye pawòl Bondye a. Yè nou te etidye yon bèl pati leson ki se te Est-il temps de simplifier notre vie? Nou te wè e nan tan n ap viv la, se moman pou nou senplifye lavi nou, se moman pou nou viv le plus simple possible, menm jan avèk Abraham. Abraham, Labib di nou Abraham te rich, men Abraham te viv trè senp, zanmi m. Abraham te achte tè, se lòske l te bezwen antere Sara. Nou sonje bagay sa a, ou menm k ap li Labib ansanm avèk nou, e sou Labib an men an, si w poko li, nou envite w gade. Nou gen 2 kanal kote n ape ede w grandi sur le plan spirituel, al sou Labib an men an. Nan fen videyo a, aprè ti kare a ki parèt, epi nan deskripsyon videyo a, n ap mete l pou ou tou, pou w kapab li Labib ansanm avèk nou. Abraham se yon nèg ki te trè senp. Mwen menm ansanm avèk ou, toutotan nou ka chwazi viv dans la simplicité e gade, mete plis fòs nan anonse levanjil, anonse Jezi ki gen pou retounen, sa ap fè Papa Bondye plezi. Si w poko te etidye leson yè la, al etidye l, li sou kanal la, sonje fòk ou etidye yonn apre lòt pou w byen konprann sa n ap devlope nan leson sa a. Ou menm ki fenk vini, nou swete w byenvini, mete w alèz, menm jan yon moun te envite w, envite yon lòt moun vin etidye ansanm avèk nou. E jodi an se les priorités. Mwen menm ansanm avèk ou, gen bagay ki dwe priyorite nan lavi nou. Kisa li ye? Jezi. Jezi dwe priyorite nan lavi nou. Sèvi le Senyè dwe priyorite nan lavi nou. E nan kesyon sèvi Bondye, pa gen demi mezi. Ou pa ka ap sèvi Bondye, ou ap sèvi lòt la. Non, se swa ou sèvi Bondye, swa ou pa sèvi Bondye. Ok? Nan ekri Ellen G. White yo, Labib gen anpil tèks ki di nou Jezi pa dakò nou divize kè nou. Ok? Jezi pa vle yon kè divize. Si kè w divize, konnen li tou pa pou, li tou pa pou Jezi. Ok? Paske Jezi pa negosye a kè divize. Satan pa gen pwoblèm a kè divize, paske li menm li pa t fè anyen. Li pa t fè anyen pou l te ba w lavi, dayè l pa t ka bay lavi. Ok, se sa k fè, depi kè a divize, li gentan konnen Jezi pa bezwen l, mentnan, li menm li tou pran l. Men Jezi, li mande w tout ou menm an antye. Ok, tout ou menm an antye. Nan leson jodi an, yo di nou sa, gen yon skrib ki te poze Jezi kesyon, ki pi gwo kòmandman ki genyen? Jezi di, enben, wa va renmen le Seigneur ton Dieu avèk tout kè w, avèk tout fòs ou. Ok, ou dwe renmen Bondye a tout kè w, se pa a mwatye. Ou dwe renmen Bondye a tout kè w. Mak 2, vèsè 30. E m renmen fraz sa nan entwodiksyon leson an, kite m li l pou ou. Li di, quand nous donnons tout à Christ, il n'y a plus rien pour un autre maître. Lòske w deside bay Jezi tout lavi w nèt, Satan tou pa gen anyen pou li. Kèlkeswa lajan pa gen anyen pou li. Kèlkeswa byen pa gen anyen pou li. Paske lajan ka pa Bondye nan lavi w. E gade, byen yo ka pa Bondye nan lavi w, men lòske w deside bay Bondye tout lavi w, gade, kèlkeswa lòt bagay ou gen, ou p ap janm mete l an premyè pozisyon, paske Bondye, Jezi gentan okipe tout espas nan kè w. Nan leson jodi a, yo mande nou pou nou li Matye 6, vèsè 24, yon tèks ki vrèman enpòtan pou nou wè, gade, e pawòl sa yo, se pawòl nou pral li la, se pawòl ki trè veridik, ok, nou ta ka di l konsa, se laverite, e pou ki eksperyans ou fè a pawòl sa? An nou li ansanm avèk mwen, Matye 6, vèsè 24. Pran Bib ou pou w kapab li ansanm avè m. Li di, Nul ne peut servir deux maîtres, car ou il haïra l'un et aimera l'autre, ou il s'attachera à l'un et méprisera l'autre. Vous ne pouvez servir Dieu et Mammon. Ou pa gen posibilite menm pou ou sèvi bon, Mamon la se dieu de l'argent, dieu des richesses, ok? Yon moun ki renmen richès anpil, yon moun ki ap adore richès, w ap adore dieu Mamon. Yon moun k ap adore lajan, w ap adore dieu Mamon. Kòman w kapab adore lajan? Kòman w kapab adore richès? Se lòske ou bay bagay sa yo premyè plas nan lavi w. E nan tèks nou sot li an, tèks la di nou li enposib pou w renmen Bondye. pou w renmen lajan. Se swa w renmen Bondye oubyen w renmen lajan. M renmen fraz sa, yon zanmi toujou renmen repete, li di lajan an sipoze yon sèvitè, li pa sipoze yon mèt. Malerezman, anpil moun lajan nan lavi yo se yon mèt li ye. Li enposib pou w sèvi Bondye, pou w bay Bondye premyè plas nan lavi w pandan ou damou, gade ou makonnen a yon seri de bagay, richès, lajan, ou pa deside abandone yo pou Bondye. E nan tèks nou, nan tèks nou sot li la, Jezi, sa se Jezi ki t ap pale nan Matye 6, 24 la, li klè, pa gen posiblite, li pa gen posiblite menm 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 pou ou bay yon lòt bagay yon premyè plas, premyè plas nan lavi w, pou Jezi nan kè w. Otomatikman ou bay bagay la premyè plas, ou tou retire Jezi nan lavi w. E yo mande nou pou nou li ankò 1 Jan 2 vèsè 15, 17, tèks sa a enteresan pou nou li, pou nou reponn kesyon sa a, comment ces trois choses se manifestent-elles dans notre monde et pourquoi le danger qu'elles présentent est-il parfois plus subtil que nous le pensions? Ki twa danje li ye? 1 Jan 2 vèsè 15, 17. An nou li ansanm. Li di, N'aimez point le monde ni les choses qui sont dans le monde. Si quelqu'un aime le monde, l'amour du Père n'est point en lui. Car tout ce qui est dans le monde, la convoitise de la chair, la convoitise des yeux et l'orgueil de la vie, et ne vient point du Père, mais vient du monde. Et le monde passe et sa convoitise aussi, mais celui qui fait la volonté de Dieu demeure éternellement. Lòske tèks sa di pa renmen mond lan ni sa ki nan mond lan, li di kisa ki nan mond lan ou pa dwe renmen. Convoitise de la chair, convoitise des yeux. Jodi an nan mond n ap viv lan, bagay sa gade e se li k ap fè la pluie et le beau temps. Yon seri de imaj w ap gade. Jodi a tout medam, menm moun ki legliz rantre nan bagay sa. Yo gon, yo monte sou TikTok pa egzanp, epi moun nan kòmanse danse, ou mèt tann l ap vire do l pou wè dèyè l, paske li gon bagay li bezwen monte, li gon bagay li bezwen montre. Bagay sa, Labib di nou pa gen pou nou renmen bagay sa yo, pònografi. Nou pa dwe nan bagay sa yo. Ok, convoitise de la chair, convoitise des yeux. Antanke kretyen, nou dwe bay tèt nou limit, zanmi m. Nou dwe bay tèt nou limit. Otomatikman, nou rantre nan bagay sa yo, nou rantre nan renmen mond lan, nou rantre nan kesyon ki di l'amour du Père, li pa nan nou an. Paske antanke kretyen, nou pa ka nan tout bagay. Antanke kretyen, fò nou gad, fò nou chwazi sa pou nou gade. Gen kretyen ki leve depi granm maten, li sou TikTok, pa egzanp. Gade, tout imaj ki gen tandans kesyon seksyèl, se yo ki enterese l. Pandansetan, moun nan marye, oubyen li gen mennaj li, oubyen, zanmi m, kretyen an pa fonksyone konsa. Ou pa dwe renmen mond lan. Mond lan vini a yon seri de bagay jodi a ou pa dwe rantre ladan l. E Labib di nou tout sa yo ap pase. Gen moun ki damou yo malerezman. E Pòl ekri nan Kolosyen 3 vèsè 2, li di nou dwe afeksyone nou aux choses d'en haut. Nou dwe okipe lespri nou avèk les choses d'en haut. E pale, li fasil pou pale, men kounye a se fè l la. Ok, fè l la. Sonje menm lòske n ap viv sou tè la, nou dwe ap viv avèk pye nou sou tè la, men zye nou fikse, fikse anwo. Nou dwe ap viv, pandan n ap viv sou tè la, nou dwe met nan tèt nou ke nou pa sitwayen tè la, se pase n ap pase, nou se sitwayen selès k ap viv on ti bout tan sou latè. Frè m, sè m, se pa yon bagay ki fasil, men sa yo dwe priyorite w. Viv pou fè Papa Bondye plezi dwe priyorite w. Viv yon fason, gade pou w di, pou di, Bondye se ou ki okipe premyè plas nan lavi m, se pa yon bagay ki fasil. Men ou kapab avèk lèd di Sentespri. Ou kapab, mwen kapab. Nan leson an yo di nou, dèfwa, gade anvi an la. Anvi an la antanke kretyen pou w lage w nan yon seri de bagay. Anvi an la antanke kretyen pou w rantre nan fè lajan fasil la. Anvi an la, anvi an la antanke kretyen pou w vòlè nan travay la, menm jan tout moun ap fè, y ap vòlè, pa gen moun ki wè. Anvi an la pou w fè l. Dèfwa, anvi an la pou w al nan pònografi a. Dèfwa, anvi an la pou w al gade nan jwe bòlèt la. Dèfwa, anvi an la pou al pou al gade nan fè sa k pa bon pou lajan an. Men, Bondye toujou la tou pou l di w non, ou pa dwe fè sa. E avèk pwisans Sentespri an, jan m sot di w lan, nou kapab venk, nou kapab venk, nou kapab simonte moman difisil sa yo, pou nou bay Bondye priyorite nan lavi nou. E lòske Bondye jwe premye wòl la nan lavi nou, lòske Bondye se li ki okipe lespri nou, l ap pi fasil pou nou kouri dèyè konvwatiz sa yo, paske y ap rive sou nou, sou wout nou kanmenm. Men sa ki dwe fè kè nou kontan, gen yon jou tout bagay sa yo ap fini. Gen yon jou tout bagay sa yo ap disparèt, kòmsi anvi, sansasyon pou nou fè sa k mal la, l ap disparèt. Pou nou fini, yo mande nou pou nou li 2 Pyè 3 vèsè 10, 14. Vire paj Bib ou pou nou li tèks sa pou nou fini. 2 Pyè 3 vèsè 10, 14. Se yon tèks nou te li deja, men li enpòtan pou nou li l ankò. 2 Pyè 3, vèsè 10, 14. Li di, Le jour du Seigneur viendra comme un voleur. En ce jour-là, en ce jour, les cieux passeront avec fracas, les éléments embrasés se dissoudront, et la terre avec les œuvres qu'elle renferme sera consumée. Men sa m sot di w la, gon jou, tout bagay sa yo ap fini. Tout sa w wè w ap gade jodi a la yo ki pa nan volonte Bondye, yon jou y ap konsime. Se sa k fè, ou dwe detache w avè yo. Paske si w pa detache w avè yo, w ap brile ansanm avèk yo, elas. Puisque, puisque donc toutes ces choses doivent se dissoudre, qu'elles ne doivent pas être la sainteté de votre conduite et votre piété. Tandis que, rive nan vèsè 17, tandis que nous vous attendez et hâtez l'avènement du jour de Dieu, à cause duquel les cieux enflammés se dissoudront et les éléments embrasés se fondront. Mais nous attendons selon sa promesse de nouveaux cieux, une nouvelle terre. C'est pourquoi, bien-aimés, en attendant ces choses, appliquez-vous à être trouvés par lui sans tache, irrépréhensibles dans la paix. Mwen menm ansanm avèk ou, gon bagay pou nou fè. Itilize tan nou, talan nou, lajan nou, pou nou kapab gade, preche levanjil lan. Pa rantre nan sa tout mond la ap rantre. Pa gade, pa kanpe menm jan a mond lan, pa pale menm jan a mond lan. Paske nou ap viv nan mond lan vre, men nou se sitwayen syèl la. Mwen toujou di, menm lòske w wè ou menm antanke jèn gason, ou wè tout jèn gason parèy ou ap fè yon seri de bagay, ou pa dwe fè l. Ou menm antanke jèn fi, ou wè tout jèn fi parèy ou ap fè yon seri de bagay ki pa bèl nan zye Bondye, ou pa dwe fè l, paske ou pa nenpòt moun, ou se yon moun espesyal. N ap tann ou demen si Dye ve. Demen si Dye ve, se quand personne ne pourra ni acheter ni vendre. Yon bèl pati leson ke w pa ka rate pou anyen. Zanmi m, sonje priyorite w dwe Jezi. Priyorite w dwe les choses d'en haut. Fèmen zye w, bese tèt ou, an nou priye. Senyè, mèsi papa. Mèsi paske jodi a, yon lòt fwa ankò, ou aprann nou, ou raple nou ke nou dwe mete w an premyè pozisyon. Se ou ki dwe deside lavi nou. Se ou ki dwe jwe premye wòl nan lavi nou paske ou pa aksepte divize, ou pa aksepte kè divize a, paske pa gen plas pou ou kote kè divize. Senyè, ede nou pou nou aprann a ba w tout nou menm, pou nou fè efò avèk la pwisans di Sentespri, pou nou ba w tout kè nou. E lòske nou ba w tout kè nou, wa va dirije lavi nou, e se si w ap mennen nou o bon pò. Fè nou gras, nou priye w o non de Jezi. Amèn.